Kòman w te santi w? Ok, kòman w te santi w de sa k te pase nan bal Boston an? Yeah, let's talk about that. How about that? Let's talk about that. Yeah, I'm interested to talk about that. Yes. Sa k te fèt la pa t fèt devan m. M pa menm konn sa k te fèt la. Se sou entènèt mwen wè l menm jan ansanm avèk nou. Bal Boston an te gen de chanm. Te gen gran chanm prensipal la, epi te gen yon lòt ti chanm sou kote, kote DJ an t ap jwe an. Se de chanm ki te gen, ok. So, nan chanm kote m t ap jwe, kote ekip Roody Roodboy t ap jwe a, pa t gen bagay konsa kote m te jwe a. Se nan ti chanm kot DJ an t ap jwe a, epi yo fè ti montaj sa. Ok. So, se pa yon bagay ki te fèt devan m. M pa t menm konnen sa k fèt lan menm. Se sou Facebook menm jan avè nou, lè m wè videyo a, m tonbe ri, m di, oh, kilè bagay sa te pase? Paske m pa t wè bagay konsa. Ou konprann? M pa t wè bagay konsa, m pa t konn bagay konsa. E se sa k fè lelandemen, m potko menm, yo potko menm fin edite videyo a pou mwen menm pou m te lage. Si m te konn bagay konsa, m t ap lage videyo a depi le menm jou. E m te live. M te live nan bal Boston an. M pa konn si nou te remake sa, tout pèfòmans mwen m fè l live. Ok. Ou konprann? Tout sa k te fèt Boston an, pèfòmans lan te fèt live. So, ti bagay sa k t al fèt nan ti chanm sou kote a, pran de twa vagabon, fè bri an, nou pa t konn bagay sa yo. Yo pa t fèt devan. Ou konprann? Nou pa t konnen yo. Li pa t fèt devan nou an nan chanm devan. Li fèt nan ti chanm dèyè a, sou kote, nan ti chanm ki te sou kote dèyè a. Ok? Si nou ale sou Google, nou mete non klèb kote bal la te fèt la. Yes, lè sa a, li pa, bagay sa pa fèt devan nou. Li fèt nan ti chanm kot Tony Mix t ap jwe a egzakteman. Ok, nan ti chanm kote Tony Mix t ap jwe sou kote a, e la sa fèt. Pa t bagay konsa pa t fèt nan bal la, devan kote m t ap jwe a, sou kote, anyen ditou. Li fèt nan ti chanm dèyè a kote Tony t ap jwe a. Yo fè l, epi aprè sa, yo rikòde l, yo lage l sou nèt la. Bon, n ap di moun nan mèsi paske nou gen plis ke 10 gig la, ou konprann. So thank you very much! Ou konprann? Mèsi anpil. Sa w fè pou kraze yon moun? Li leve. Espesyalman moun tankou m. M se yon moun pwòp, m gen yon kè pur. M pa renmen desann moun, m pa renmen fè moun parèt lèd, m pa renmen fè moun pase mal. Ou konprann? Ou konprann? M pa renmen fè moun pase mal. Aparamman, genlè DJ a gen yon pwoblèm avè m. Epi l fè sa, m pa konn ki pwoblèm li gen avè m, paske m pa gen ansanm avè l. Ou konprann? So, Mwen menm mwen pat la. M pat wè bagay konsa. Kote m tap jwe a pat gen bagay konsa. Okontrè fanatik yo te Oh! Woy! Sorry baby. Aparamman m pat wè bagay konsa. Fanatik Blondedy yo pat wè l. Se sou Facebook la nou wè l. Paske ti chanm sou kote a pat gen anpil moun ki te la vrèman. Ou konprann? So nou pat konn bagay konsa. So se nan chanm kote l tap jwe a, li fè li, epi lè l fè l, apre sa li fè lage l. Ou konprann? Jis pou l fè nou pase mal, bon. M pa konn poukisa l te fè l paske genlè se yon motivasyon li ye wi nan bouk manadjè a, paske manadjè a fache, ou konprann? Mwen m pa fache. M pa fache. Sa k fèt la pa fè m fache. Li fè m ri okontrè paske m di, o kilè bagay sa te fèt? M rele pwomotè, pwomotè di non, nou pa t wè bagay konsa. Rele tout moun ki te nan djaz la bò kote nou an, non, nou pa t wè bagay konsa. I'm like, kounye a se lè nou gade, nou wè yo di, oh non, e nan chanm kote Tony t ap jwe a sa fèt. Fetty, bay moun Konprann bay timoun. Pou ki rezon? Bay timoun. Tony pa nan menm branch avè m, li pa fè menm travay avè m, nou pa nan menm liy, se pa yon moun ke m gen pwoblèm avèk li, ditou pa. Se pa yon moun ke m gen pwoblèm ansanm avèk li. So kounye a m konnen, m konprann, mwen wè, mwen sou men m, epi, ou konprann, epi. Lavi kontini. Ke l toujou konsa, ke l pa janm jwenn yon moun ki fè l sa. That's it. Men sa pa kanpe nou, nou gen plis ke 15 gig la nan moman la. Humm. Sa pa kanpe! Nou book and busy! Ou konprann? Li ka fè yon preferans. M pa gen pwoblèm avè l non. Tony se yon gwo DJ. Mwen m pap janm desann moun, m pap janm retire sak pou moun nan nan men l. Li ka gen yon preferans, men ou pa oblije fè m, ou pa oblije fè sa w fè a. Ou ka gen yon moun ou renmen w ap. mache ak yon moun. Men w pa oblije kraze yon lòt moun paske w pa konn lavi. E nan chemen jennen yo kenbe chwal mare. Ou pa janm konn lavi. Ou gen dwa ou gon preferans, ou gon moun ou pi renmen, ou fè yon lòt moun mal pase, oubyen ou fè yon lòt moun, ou vle fè yon lòt moun parèt lèd pou moun nan ka parèt lèd, epi demen si Dye ve devan ki moun ou vini devan moun sa. E mwen m son moun e konsa m ye pòt mwen toujou ouvè. Pòt mwen toujou ouvè. M pap chanje kè m. Pa gen moun k ap fè m vin bitter, k ap fè m vin angry, k ap fè m vin yon move moun. Pa gen moun. Ou konprann? Pa gen moun k ap fè m vin move moun. Pa gen moun k ap chanje mantalite m, pèsonalite m, moun ke mwen ye a, kè m. Pa ti mouvman sa yo, ti bagay tè a tè, ti bagay moun anba. Paske gen moun ki soti ba l toujou anba, menm lè l ap monte l toujou anba. Mantal li, moral li toujou anba. Paske lajan pa fè moun. Gucci, Louis Vuitton, Versace pa fè moun. Bagay sa yo pa fè moun. Ou ka ap met Gucci, w ap met Louis Vuitton, w ap mete Versace sou ou, pandansetan yon moun ap met pèpè l pi gran pase w. Ou ka ap konte dè milyon de dola, pandansetan yon moun ki razè pou 1 dola pi gran pase w. Mwen menm s on lyon m ye, egzakteman Carly. S on lyon m ye, mwen m pa konn bese le bra, m pa konn pèdi batay. Mwen bay vag nan batay, men m pa pèdi batay. Se dènye moun pou moun chwazi pou goumen avè m. E papa m te toujou di m, pa janm goumen ak gason. Paske gason ka sal ou san l pa menm konnen w menm. Paske gen pawòl k ap sot nan bouch yon gason, otomatikman li sal ou antanke fanm. Pa janm goumen ak gason, papa m toujou di m sa. Se sa k fè m pa janm goumen ak gason. Papa m toujou di m gason pa goumen avè yo anpil, paske w ap toujou ankò. Gason se menm jan w ap goumen yon ti granmoun oubyen yon timoun. W ap toujou kontan ke se timoun nan ki te ba w kalòt. Si w remèt li kalòt la, l di, ou te ka pase lontan e timoun li ye. Se yon granmoun ki fè yon bagay, l di, ou te ka bay sa vag, se yon granmoun li ye. Papa m toujou di m sa. M se moun ki leve nan lakou plèn, m leve ak paran, m leve bòne. Mwen fòme, m edike. Si w gen batay, m pa antre ladan. Ou konprann? M pa rantre ladan l. M pa goumen ak gason piblik. Ou konprann? M pa goumen ak gason piblik. Si m pa raple m, dènyèman yo te bat Tony nan yon bal. Yo te kase tèt li, yo te bat li. M gen lenpresyon se pou jan de bagay sa yo. So, tout sa w fè yon fanm, yon lòt gason ap fè w peye l pou li. That's it. Epi lavi kontinye wi. C'est la loi de la nature. Life is a circle. Boul la vire, l vire, l vire, l tounen an won, l rete la. Se sa k lavi a. Ok? Sou tè sa, tout tande w tande yo di w gen lanfè a, gade autour de ou menm pou w wè si lanfè a se pa la li ye. Ou konprann? So, m ka konprann li gon preferans, m ka konprann li gon moun li renmen, ke l ap travay avè l, sa se atis pa l, men ou pa oblije fè yon moun pase, ou pa oblije fè ti truc sa yo pou fè yon moun parèt lèd. Ou pa oblije, ou pa oblije. Paske ou pa konn lavi. E mwen, mwen di nou sa mwen menm. Mwen di nou sa, m ap travay pou demen. M pap travay pou fè wè, m pap travay pou m di se moun mwen yo ye, m ap travay pou demen. So li 100 Pousantaj la fò anpil pou demen pou n vin devan. Li fò anpil pou nou vin devan. Ou konprann? Li fò anpil pou nou vin devan. Antouka, wi, M konnen karma humm karma la karma la ok antouka m kite sa la m di nou sa deja kòm gon moun ki antame sijè a m te twouve ke se yon bon pwen pou m te fè yon ti pale de li ou konprann m te twouve se yon bon pwen pou m te pale de pou m te fè yon ti pase sou sa paske m pa t konn sa k te fèt Boston an se menm jan avè nou m pran tan sou li m wè l sou Facebook m pa t konnen l. Ou konprann? M pa t konn sa k te fèt la. So, li fèt de chanm. Gwo chanm kote pou n te pèfòme a. Okontrè, Tony pa t dwe pèfòme nan chanm sa a ditou. Se nan lòt chanm nan l te sipoze ye. Lè l wè piblik la e devan an li te ye, li vin pran yon ti bagay nan chanm devan an. Kote nou wè l t ap anime a. Se nan gran chanm nan. Lè l fin anime la, epi l al nan ti chanm sou kote a, kote yo te mete pou DJ yo bay animasyon an. Paske bal la te separe an de, te gen plis ke 1000 moun nan bal sa a. Bal la te separe an de. Ok? So chanm kote ekip, tout moun t ap jwe a, e pa t la pou Tony te ye. So se nan chanm kot Tony al DJ a, Paske te gen bal, djaz, epi te gen DJ. Kote pou l al DJ a, se la l fè bagay la. Ok, se la l fè l. So, mwen menm se, so, piske m pa t nan chanm sa ditou, paske m fin pèfòme, e nan VIP a, m t ale VIP atis yo, mwen menm, Roody, nou te de te nan VIP a, epi ekip t ap jwe, n ap vibe, mwen ak Roody te anndan, nou rete tann jis lè ekip fin jwe, m te mete ekip live, tout moun ki t ap gade sou Facebook te wè. Se sou Facebook m tande yo mete m deyò nan bal, yo se si se la, se lòt bò. Jiskaske bal la fini, m sòti anndan, fè foto avèk fanatik, fè yon seri de bagay, jiskaske bal la fini, D-Perfect vin chache m, epi nou monte nan machin ekip la, nou tout ale. So m pa t konn sa k te fèt la, sa Tony te fè a, sa l te fè a, but sa pa deranje m. Ok? Sa pa deranje m. Vandredi pi rèd. Vandredi pi rèd. Epi m fin pale sou sa tou, m p ap janm pale sou sa ankò. Rezon k fè m p ap janm pale sou sa ankò, paske sa pa enterese m 1, sa pa deranje m 2, sa ban m plis kontra 3, epi papa m toujou di m pa goumen ak gason an piblik, gason se dèyè pòt fèmen ou goumen ak sa. So m gen 4 rezon pou m pa pale de sa ankò. Kòm m pa t janm pran sijè a, sèl sa m te jis fè, m te jis mete vrè videyo bal kote m t ap pèfòme a, ki pa nan ti chanm kote l te ye a, m te mete l sou entènèt la pou tout moun te kapab wè. So m gen 4 rezon pou m pa janm pale de sa ankò. And I'm done. And m jis ap tann lavi, paske mwen menm m pa konn fè moun mal, m pa konn gen pwoblèm avèk moun, m pa konn anmède moun, m pa janm nwi sa k ap ba moun manje, paske se yon moun m wè k ap vwayaje maten, midi e swa, kite madanm li, kite pitit li menm jan ansanm avè m. So se yon moun k ap bouske, se yon moun k ap chache, k ap bwase menm jan avèk mwen. So mwen respekte sa, m respekte lefèt ke l pa yon vagabon, l pa yon kidnapè, li pa yon ti banben, l pa yon ti salte nan lari k ap rale zam sou moun, k ap kidnape moun, k ap fè moun mal. Mwen respekte l pou sa. Li mete entèlijans li deyò pou l travay, pou l pwodui, pou l al chache lavi pou madanm li ak pitit li pou demen l. So m jis vle w konnen ke se menm sa w ap fè a, se li m ap fè tou. M ap chache avni, lavi pou pitit mwen pou demen. So, pa anpeche m manje. Sèl sa. Epi m fini. Ou gen de timoun. Yo, kòmantè yo ap tiye m. Guys, pa bliye, nou la n ap fè cheve nou avèk Jory, kòm on hairstylist ki fè cheve byen, li mete perik byen nan tèt moun. Li fè cheve byen. Si w pran perik la deja, li kapab ranje l pou ou. E nou pral fè makiyaj nou ansanm avèk li. Li se yon makeup artist, li fè makeup byen, li fè cheve byen. Se la nan West Palm Beach lan li ye, telefòn li se 561 460 99 62 si w ta bezwen li pou l ba w sèvis. Li pwòpte kay byen tou, li gen yon konpayi cleaning kote ke li netwaye lakay ou pou ou. Se li ki netwaye lakay mwen an pou mwen tou, li kenbe kay la pwòp, santi bon, byen fre, so pa bliye kontakte li, rele li. Mwen tag nimewo telefòn li an, nimewo telefòn li an pin anba live lan, si w gade w ap wè li, Styles by Joey. Al follow paj li an, epi rele l nan telefòn, voye tèks ba li si w ta bezwen sèvis li. Oh, cheve nan tèt mwen 40 pous li ye wi cheri, fò l byen bagay li. Oh, mwen pou di dat sa. Mezanmi, se 40 pous, son cheve ki long, long, long wi bebe. Ou pa wè cheri? Bon, sa e devan sa, sa pa menm long menm. Wi, li pa wè, wè longè cheve a? Son cheve ki long, fò l te ranje devan an, paske devan pa t gen baby hair ankò. Fòk li te ranje devan, lè l fin ranje devan kounye a la pou l bagay li pou l bay cheve a, pou l pase fè l paske m ap fè cheve an nwa. So li pran tan. Sa pran tan. No, I'm gonna do it. I have the, yeah, talk to me. Ou renmen koulè sa m gen an, se blonde light li ye, krèm kawòt la, se avè l m sèvi, paske m pa vle blanch ankò. M pa vle koulè m blanch. Si w wè m nan lari, w ap wè m pa blanch ankò, m pa blanchi kò m ankò. Tout moun fin konn krèm nan bon, nou wè sa l ka fè deja sou mwen. M konn blanchi m blan, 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 m tankou mouton. Kounye a m pa fè sa ankò, m jis kenbe ti koulè m jòn, ou konprann, ti kò m jòn. Sa yon ti makaroni m t ap fè anba fwa m nan. LS Special, hey baby, talk about the album. What do you wanna know about the album? The album is almost done. Album nan prèske fini. Nou konnen deja tit album nan se Nouveau Départ. Nou te sipoze gen 8 mòso, n ap gen 10 mòso sou li. Nou gen 5 featuring sou li avèk 5 gwo tonton bout gason nan HMI la. Oh my gosh, oh my God. Gwo bout gason nan HMI la sou li. Epi, album nan, bon, m pa ka tann pou m pataje l ansanm avèk nou, pou nou tande l, pou nou enjoy li. Se yon trè bèl album. Mizik yo vrèman bèl. Nou gen anpil pwodiksyon sou li. N ap gen, nou gen Magic Touch, nou gen Baky sou li, ki fè mizik sou li. Nou gen Kiko, nou gen yon pakèt moun ki fè mizik sou li, Maestro Delice, Shabba, nou gen yon pakèt moun. It's a van. It's like a white. Studio an Repiblik Dominikèn li 10 Las Americas, Las Americas. 10 Las Americas, Plaza di Pronto. Li nan Plaza di Pronto. Depi w mete Plaza di Pronto, w ap jwenn li. Kounye a m tande yo pa rele Plaza di Pronto ankò, e Plaza Blondedy a. Tout moun depi y ap pale nan Plaza kot Blondedy a. E konsa yo di m Plaza a rele kounye a. But Plaza a se Plaza di Pronto. Depi w rive nan 10 Las Americas la, depi w mete Blondedy Ferdy nan studio Las Americas, l ap monte sou Google. Ok, Plaza di Pronto. Blondedy Ferdy nan studio Las Americas. Plaza di Pronto. Plaza di Pronto sou Ayiti. Studio a se sou wout Frè 38, nimewo 38, gwo building woz la ki atè a sou wout Frè lan, anvan rantre Belleville lan. W ap jwenn li anvan rantre Belleville lan. Ok, se la. Se la ke li ye. Sou Ayiti. Epi la, bò isi an la, n ap nan 441 nan. Nan Miami an, n ap nan 441 nan la, nan lakou Miami an la. So ret branche. La Jory pral ye! Jory vin souke tèt ou la pou sa pou vin di my husband. M koupe tèt ou. My husband pa vle m al travay nan studio moun. Timoun, m ap joure Jory wi si Jory pa vin travay nan studio sa. Hey, tout espwa m sou Jory wi. Hey, madanm o! Tout espwa m sou Jory. Espwa m sou Jory. Jory vin kenbe. Oh, tou de fè w yo cho, Jory. I hurried up and buy it. I was gonna give it to your mom to drink it. Mwen twò gwo, m pa gwo non cheri. M gon bèl ti gwosè sou mwen. M pa renmen lè m piti a. M gon bèl ti gwosè sou mwen. M pa gwo. M gon ti gwosè de pwa. Somebody else bought it. They didn't take it out the registry. How to form a long-term relationship. Kesyon yo pase tèlman rapid timoun. Joe gen yon bagay met telefòn nan, li pa vle kenbe telefòn nan nan menm. Joe fò banm non fè sa yo pou m achte pou studio m yo. Oh, fò m achte fè sa pou yo. Studio ap vini nan lakou Miami timoun. Prepare nou. N ap fè yon bèl studio. Oh my God. Tèlman excited. M jwenn yon lokal ke m tèlman renmen. Oh my God. M renmen lokal la. I love everything is just so good. We are coming. With the. the salon in Miami. Pou yo, m bay medam yo bèl chema nan zong yo, bèl bagay. Oh, epi hopefully Jory ap vin jwenn nou. Menm si Jory pa ban nou 5 jou nan semèn nan. Jory di konsa e kliyan li yo. Kliyan yo ap vin jwenn nou nan salon an, Jo. Oh, y ap vin jwenn nou nan salon an. Kwè Jory ap Get a bottle of water for me. Kliyan yo ap vin jwenn nou nan salon an, Jo. Y ap konnen, y ap vin chita nan salon an pou yo tann Jojo. Oh wi, l ap bèl, l ap bèl. West Palm Beach pou m fè l. The salon in DR, I think the cost was around 80,000 to open. Because it was less than the one in Haiti because I didn't have to buy a generator. In Haiti, we had to buy a generator because of the electricity problem. But the one in DR, it was around 80,000. Roseanne, good. Warm it up in the microwave. We'll give her a little bit of water. E kisa? Ou grangou? Fè youn nan studio tout kote, m gentan gen youn Ayiti, m gen youn Santo, kounye a m ap fè youn nan US la. Wi, m pa pral ouvri yon studio chak kote sa yo, mezanmi, twòp, twòp, twòp studio. M jis bezwen youn nan US la, e sèl sa m manke la. M jis bezwen youn nan US la. Depi m gen youn nan US la, paske se la m prèske tout biznis mwen kay mwen yo ye, so depi m fin gen youn nan US la, m chita. Ou konprann kounye a la. M ap jere biznis mwen bò isi an la, m gon kote lè m bò isi an, m pase ladan li, ou konprann. M ladan, ou konprann, so l ap bon pou mwen anpil. M t anvi ouvè l West Palm, but yo di m West Palm nan pa twò bon. Kote m ouvè l la, li nan bouch West Palm, li nan bouch Fort Lauderdale, li nan bouch Miami. So moun ka kondwi soti West Palm Beach, soti Miami, soti Fort Lauderdale vin ladan l, paske li nan bouch, m pa fè l Miami, Miami, li nan bouch tout moun, li la atè a. Ou konprann egzakteman, depi w desann highway a ou jwenn li. Vin met yon studio Guyane française. Bon mezanmi gad yon pwoblèm. Ki valè studio m ap genyen jou. Sa w genyen Hortensia? Ki valè studio m ap genyen? M pa t ouvè restoran ankò. Ou pa sonje m te di nou sa? M te fèmen ide Blonde Appétit a. M pèdi yon pakèt kòb nan bagay sa. Men m te bay vag avèk ide a paske kote m t ap ouvè l bò lakay mwen an, li pa t fasil ditou akoz ke m s on moun nwa. Yo pa t ban m. Bò kote m nan, moun yo vrèman pa vle fè biznis la. M bay vag. M te bay restoran an vag. Sa fè m t al ouvè studio Ayiti. Si m ap ouvè yon restoran kounye an, se West Palm Beach m ap ouvè l pou manman m, pou manman m ka gen yon bagay pou chita, ou konprann, pou l ale ladan l, pou li ka fè manje ladan l, ou konprann. E pou manman m sèlman, but m te bay restoran, ide restoran an m te bay vag. Kisa l pral la pi? M te bay ide restoran an vag bò lakay mwen, paske se bò lakay mwen m t ap ouvè l, li pa t bon mwen menm. Nou pa t bezwen wòs nou t al la. Moun yo twò rasis. Ou te vin a machin, ou pa t vann de sa w te gen yo. M p ap ouvri restoran Miami. Restaurant drive through, that's a good idea. I love that idea. Cheri, si w pa ka tande m k ap fè sa, jis soti anba live la, m pa rele w kòkòt. Mwen gen chè nan nen m depi m pa fè l m pa ka respire bebe. Si w pa ka tande l, ou pa oblije la cheri. Ou konprann? Bon, w ap toujou tande m ap fè sa, w ap wè m ap fè sa, paske m gon chè nan nen m la, nan sèvo m la, ki pa pèmèt mwen respire lè valv la fèmen, anfen. Konsa valv lan ouvè epi lè la antre, aprè 5 minit ankò li fèmen. Ou konprann cheri, se malad m malad, se pa rim ki nan nen m. So si m pa fè l, mwen pa byen. Si m pa ka tande l, m pa di just soti, m pa ka fè l, m pa rele w. M pa ka. Ou konprann? Just sòti, se pa fè m ap pouse. Se si m sot tonbe nan live la la pou m sòti. Gade, gade, fè bagay la la, nou te gentan fin abitye avè l, se sa m pa fè l. Monchè. Konprann? Si m pa fè l, m ap toufe, baby. M pa di m pa ka tande lè m fè l, jis pa vin nan live la. Se chwa sa yo ba ou wi. Yo ba w chwa, yo di w moun nan live, ou klike sou li oubyen ou pa klike sou li. Ou konprann? Bagay senp wi. Oubyen ou vin anba live moun nan, ou wè moun nan ap pede. Ou di, an, ale, babay. Granmoun! Nou ret la anba live la, ou pa janm deplase depi lè live la kòmanse a plenyen. Ah. She's looking for clothes, she's looking for drap. Pase pou chache kòb. Ay, kòb n ap chache wi. Bagay byen senp. Yo damou wi, moun nan damou. Pa kapab sipase l. Pou mwen, mwen wè l bèl. Anmwe, baby girl Shadia, baby girl Shadia di pou mwen, mwen wè l bèl. Wow. Ou wè sa, e pandan w ap plenyen pou li avè lòt la di l twouve m bèl lè m fè sa. Kote ki kote mwen chèn, kote ki chèn mwen. Lavi mesye se lanmò. Fini. Ok guys, cheve a fini kounya. Makeup li ye tonton. Wi, yo te di y ap fè operasyon wi, but doktè, ou konn sa m renmen nan doktè a, y ap fè operasyon, men tout sa k pral vini ki ka aksidan ki ka pase pandan operasyon an, menm sant odè mwen ka pèdi nan operasyon an. Yo fè m pè. Kòman ou pral fè yon bagay pou mwen pou m kapab respire pi byen, pou ouvè valv yo, epi kounya la m ka pèdi menm sant m ka pa ka pran ankò. So lè m met pafen sou mwen, sant manje, yon seri de bagay m ka pa ka pran yo ankò wi. Konplikasyon ki gen nan operasyon an, m oblije m rete konsa. Li pa nwi m, li pa nwi nèg mwen, li pa nwi pitit mwen, li pa nwi fanmi m, li pa nwi zanmi m, li pa nwi okenn moun. Se kèlke grenn moun ki vin gade m live ki pa ka viv san mwen, li nwi yo. Yo chache yon kote yo met bouda yo pa vin gade m. Pa gade m. Pa vin gade m depi w pa ka pran. Pa vin gade m that's it. Se yon bagay senp. Senp kòm lemond. Bagay senp. Pa vin gade m that's it. Ki fè fòse Naomi pou chache yon lòt moun pa ka chache? Tania al anndan pou l ale. So kounya nou pral atake makiyaj la tèt la fini. Exactement Pretty Kyra li pa ni moun ki renmen m yo wè Pretty Kyra di li menm li renmen lè m fè bagay la e pou sa menm li vin la pou l tande Gade cheve a timoun Mete bagay sa nan men men Joey cheve a tou nèf ankò wi Men cheve a timoun Joey ranje cheve a Men Joey men kamera bay li pran l depi anlè bay do a. Joey lave men w pou fè makeup la tande cheri pou m ale a on entèvyou a 6 heures la. Joey ranje cheve a gade timoun byen ranje èske nou wè cheve bèl anben nou wè e pat tan ki tap pèdi wouch mama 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 gad on cheve.